Li pa janm twò ta pou yon moun aktè, li pa janm twò ta pou yon moun jwe. Ant de sinema sa yo, nan kiyès ou ta renmen jwe? Ou ta renmen jwe nan sa? Oubyen ou ta renmen jwe nan sa? Nou pral rakonte w sa k te pase. Tout moun konnen sinema sa, se Rivaldo ki te aktè prensipal ladan l nan yon match Brezil. Ebyen sa se yon pastè ki se gwo vedèt nan sinema sa, kote ke pastè ya nan pikòp sa wap gade la, yo moutre w ke pastè ya li bay do epi pikòp la fè yon ti bak tou piti epi pastè ya pran pòz pikòp la frape l, li woule anba pikòp la, li kenbe defans dèyè pikòp la epi pou l kapab montre ke se fiskal la ki frape l. Kòman sa te ye, nou pral eksplike w jan sa te pase detay pa detay. Ebyen, pastè a t ap òganize yon sèvis kote ke lapolis debake, ou konnen ke nan Chili, moun pa fè kilt, moun pa fè sèvis. Pastè a reyini fidèl li, l ap fè sèvis, epi se le moman lapolis debake. Ebyen, pandan lapolis debake, lapolis rele fiskal, pandan fiskal la ap parèt avèk pikòp li, pastè a bay do, epi pastè a fè kòmsi pikòp la frape l nan do, pastè a pran woule anba machin nan. E otomatikman moun yo pa pran pastè a oserye, ebyen pastè a leve, ou wè jan ke pastè a ap vide kout pwen sou polisye a, l ap goumen a polisye a, e lòt moun ou wè bò kote pastè a, se youn nan fidèl yo, m pa kache di w, pastè pran multa, fidèl pran multa, ebyen sinema a pastè a t ap jwe a, men ni yo pa pran pastè a oserye. E poutan, pa Rivaldo a, sa Rivaldo t ap jwe a, yo te pran l oserye paske jwè a, li te pran katon. Ebyen, pastè a li menm, olye ke se fiskal la ki gen pwoblèm, ebyen se pastè a ki pran gwo multa paske li fè similasyon, li fè kòmsi ke machin nan frape l, w ap gade jan misye woule, imajine w yon moun machin frape, epi li kenbe defans lan, li rantre anba machin nan, kòmsi se gwo mekanisyen pastè a ye. Ebyen, sa fè santi ke se youn nan rezon ki fè ke anpil moun Chili, kesyon legliz, yo pa ba l enpòtans twòp, paske legliz katolik ap bay kou, le pastè ki nan legliz pwotestan yo ap bay kou. Nèg yo se mètdam yo ye, se zafè yo y ap regle. Gade pastè a k ap woule mesye, pastè a tounen gwo mekanisyen, se sèlman katon l pa gen anba machin nan. Tchaw tchaw, nou se Ambossados, a la pwochèn. Abòne w avèk kanal la pou n ka toujou pote plezi pou ou menm. Nou renmen w anpil, fè sa non, abòne avèk Ambossados pou n ka pote plezi pou ou.